E ba l yon chans. Lè gason, yon jèn gason li ye, l ap chache lavi. E li pa janm moute sou Facebook la, la vin derespekte nou. Akoz de madanm ni, nou kapab pran ti plezi sou li. E fè yon seri de bagay akoz de madanm ni, paske ou konnen. Nou kapab pran ti plezi sou li. Men zafè imigrasyon nèg lan, ba l yon chans. Paske e menm si viza travay li ta fini, se pa sèl li menm kòm moun nan peyi a, viza l fini. E pa sèl li menm. Gon pakèt moun la k ap viv overstay sou viza la a. Menm si viza w pa fini, dat ou bay ou t ap fè, si lè yo te ba w I-94 a se pou 30 jou, 60 jou, 90 jou yo te ba w, depi w fè over sa ke I-94 a ye a, se ou overstay, nenpòt bagay kapab rive w. Ou wè pati sa yo, m pa ladann, m pa jwe ladann. M ka pran ti plezi m, rele l pa fèk relax, lè m ap pale, lè m ap pale de madanm ni, li menm ansanm avè l. Men, bay nèg la yon break. Pase, nenpòt sa n ap fè la a, nan ripòte, ripòte nèg lan, si nou ta fè l. Paske m konn Ayisyen bèt, laplipa ladan nou, nou mechan anpil. Yon bagay ta rive la a, li p ap yon pwoblèm pou fanm Walmart nan, paske fanm Walmart nan chita sou tèt nou deja. Fanm Walmart nan chita sou do nou deja. Men l ap yon pwoblèm pou misye, paske l gen manman l, li gen papa l, li gen frè sè ki sou kont li. Kòm petèt pi piti nan frè sè yo, anplis se li k deyò, se li ki mye plase pou l ede manman l, pou l ede papa l, pou l ede fanmi an. Fòk nou ka konprann sa tou. Nou pa bezwen anmègde nèg lan ap poste sou Facebook, gon pakèt moun fou, tout kapab rele, nou yo konplet pou malere a. No! Ba l on break. Ba l on break. E pa sèl li menm ki viza l espire. E pa sèl grenn Ayisyen k ap viv Ozetazini la viza l espire. Nou twò mechan, laplipa ladan nou. Bagay yo pa rive jiske la. Bagay yo pa fout rive jiske la. Bay moun nan on break.